Ah bon, ou pa t renmen jan m te kenbe men w lan? Non, ditou. M wè se jan m ap gade w la, m wè se yon bon jènjan ke w ye, ou kapab bwè. Kisa? Ah bon? Pito MJ vini ansanm avè bidon dlo pi vit wi, paske jodi a ou wè m epi w gentan ap pale avè m sou ton sa? Non. E kisa k te gen nan sa? Kòman kisa k te gen nan sa? Menm ke MJ te vini, sa m ap fè a m t ap toujou fè l. Yo MJ vin avè bagay yo vit non men. Franchman, m pa konprann. Sa k rive m la m pa kwè mwen menm m ap fè yon bon zanmi m sa non. Jodi a l prezante m ou menm epi ou chwazi tankou m. Kisa k te rive w? Hein? Kisa k te rive w? Sa ret Te gen lanmò? Sa ret pèsonèl a mwen menm. Sa ret pèsonèl. Non, silvouplè. Oh, bonè konsa, silvouplè madanm. Avanse. Oh, Pase te twò lwen. Yo, mennen men. Mèsi, baby. Ok. Baz, m p ap rete non men. M prale yon fwa wi. Kounye a ou vini men. Eskize m, m pase. Kounye a ou vini, ou gentan di ou p ap rete men, sa k pase? Blan! Ou poko fin gade fim nan? Ann ale! Sa k pase? Ou di konsa ou p ap rete? Non, m p ap rete. Vini vit pou n ale. Èske. Non, m pa gen anyen. So, pa gen anyen, se jis m kontan rekonèt madanm ou. E m kwè tou li menm li kontan rekonèt mwen. Men m ap rive, m ap rive paske m te rele sè m nan, sè m nan te di m l ap vini jodi a lakay mwen. M kwè ke li ka gentan rive epi sa m prale, ok? Men m panse ke si ou te vini, nou te ka pale. Kanmenm. M panse kanmenm nou kòmanse pale, men mennaj mwen vin la, m panse. Bon, li gentan pale m anpil. M pa kwè w te ka ale osito, jis. Bon, e li gentan pale m de li, li di m se yon moun Okap, yo m konsi di wè pou fanm jis Okap, nan leve a la. So, sa fè m plezi. Men, pou m byen di w, m jis pa renmen konpòteman. M jis pa renmen konpòteman mennaj ou. So, petèt kanmenm, li ka di w, so, yon konpòteman ki. Talè, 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 talè. Men, m twouve sa biza. M apèn prezante w mennaj mwen, men pou gentan gen kritik sou konpòtman l. Sa k pase? Cheri, sa k pase? Pa okipe l, bebe, pa okipe l. M ale, m ale, dakò? Ey, poko, ou te konnen moun sa deja? Baby, pou m di w yon bagay. Pandan w deplase a la, m ap pale ansanm avè l, m di konsa, si toutfwa li ta fè w yon bagay, li ta koz amitye ou menm ansanm avè l la gate, jan m wè w ap pale, ou di se bon zanmi l ke li ye pou ou. Wè. M ap fache ansanm avè l, ap gen anpil bagay k ap rive l si toutfwa sa ta rive. Kounye a li fache, o m pa sipoze antre nan koze mwen ansanm avè l. M konnen, m konnen. O m antre nan pèsonèl ou menm ansanm avè l, o sa va gate m, l ap di m yon pakèt koze, kounye a la. Se sa m ap di cheri, m konnen, m konnen se, ou la se defans mwen w ap fè. Ya baby, ou konnen sa deja. M pa kwè w ta pral fè yon bagay jis m te prezante w yon zanmi m. Yow, depi lè ou fin fè m sa, pou mwen pòt lanmou fè nwa. FFB. Yow, tankou pye bwa ki pa gen fèy, dèfwa m vle dòmi. Ah bon ti tan la, Kelly a ke blanc bay vini, pase yo pa ale lwen. M swete sa kouz m pa ka tann ankò tèlman m anvi wè l. E pa sa? Mezanmi, gade gade. Ay, Kelly. Quel progrès, quel progrès! Wi, nou nan ankò. Blanc? Yo, yo, yo! On ti sè. Oh là là! Mezanmi! Kontan w anpil, wi. Gade jan sè vin pi bèl. Epi tete, Gade, gade. Mwen menm m gen kont avè w wi papa, m pa te di w chire tèt ou pou rele papa. E kote m vini la? Bon, mwen gentan chita, chita, ou pa ka konprann pi. E pa ti Gade. Li chita sou manman w pitit. Jis sa w di an, li ka pa sonnen byen nan zòrèy li vrèman, paske ou konn chak moun gen yon tanperaman. M ap pale l pou byen l wi, pou byen. Anbyen cheri, m panse p ap gen pwoblèm, so, n ap viv, n ap viv paske misye se yon bon patnè li ye. Antouka bebe, sèl konsèy m te ka ba ou, kenbe, kenbe, kenbe fèm jan w ye ansanm avè l la. Wi, m espere sa, wi. M espere sa, m espere sa. Grandi. M espere sa cheri. Ya, aprè sa, sa k pase ou te manje? Ya, bebe, m te manje ou menm. M poko non cheri, ou konnen. Sa k fè sa? Manje a poko pare nan travay nan, ou konnen. y ap prepare manje pou nou. Oh, baby, ou pa t di m sa m ta pote manje pou ou? Non, cheri, pa lapèn, pa lapèn, m pa osi. Ah, m pa dakò sa. Men lè li lè w poko manje. Enben, pwochèn fwa w a fè sa, dakò, cheri? Ah. Pwochèn fwa w a fè sa. M pa kontan menm, m pa kontan. Sa pa pote m byen ditou. Mezanmi, gade pitit mwen an. M twò kontan wè w. Anpil bagay pou nou pale. Ah, anpil bagay, sè m, anpil bagay. Anpil bagay. E, gade, e, Blan, a, w a gentan wè manman w, oke? Mezanmi, aswè a cheri avè m pou dòmi, wi. Wi. Tete leve, al jwe avè Blan devan, m pa bezwen konnen, fò m pale ansanm avèk sè m. Mezanmi, Florent, kòman bagay yo ye? Ah, ah, yo la konsa, konsa. Men m pa konprann vizaj ou, fò m wè vizaj a fon ti kase, wi. Ah. Bagay yo k ap domine m, sè m. Bagay k ap domine m anpil. Sa w gen frè m, ou pa di m tout bagay nan telefòn. Ah! Bon, w a wè fache ansanm avè m paske m bay inivèsite a vag. Sa w di m la? Bon, ban m eksplike w, ban m eksplike w, ban m vini dirèk sè m. Paske m konnen w renmen m anpil, ou p ap janm ka rayi m malgre vrèman vre ou fin travay, ou voye yon lajan pou mwen epi. M chwazi. Ok, ou konnen m gen apeprè 1 an la. Wi. M ka konprann sa cheri men ou mèt ou mèt ou mèt relax ou m panse pwochèn fra n ap jere sa men a vrè di m pa twò m pa santi m grangou dakò. Ebyen dakò, menm ke zanmi w lan di l pa renmen konpòteman w, mwen m renmen konpòteman l wi, fò w fè l vini la pou m rewè l ankò. Fè l vini la pou rewè l ankò. Ya, paske m renmen konpòteman l. Non, m panse le mieux m ap mennen l lakay la. M ap mennen l lakay la, w ap gen chans pou w wè l. M panse yon lè konsa, swa pandan m avè w ap soti, m ka al lakay li avè w paske m gen pou m fè l montre m lakay li. Konsa tou m ka al lakay ou. Ok, m panse n ap gen chans pou nou wè, dakò? Se jis entwodiksyon, entwodiksyon an fèt, m panse w ap toujou wè l. Dakò cheri. Dakò, sa fè m plezi paske ou t ap plede pou mwen e m si e sèten p ap gen anyen k ap gache amitye m avè l lan. Ok, mèsi pou sa. Dakò cheri. Bon, m te resi twouve yon ti mennaj sè m. M twouve ti mennaj la, nou renmen, nou gen yon bon ti tan ansanm, tout sa. Kounye a la, men paran ti dam nan pa t vle l pou mwen. Kounye a la, lajan ke ou te, yo te mete y deyò, yo mete y deyò, men lajan ke ou te voye pou m t al nan inivèsite a, frè, sè m, m pa ka gade w nan je pou m di w sa. M te chwazi ay peye kay. Kay menm frè anm. M te chwazi ay peye kay ansanm avè l pou ti dam nan rete. Ou konnen m pa ka mennen l la paske y apre di m plase. Sa ti dam nan te gen? Ti dam nan pa t gen anyen. Sèl sa li di paran l pa t bezwen l pou mwen, pou paran l pa t vle m, pa t vle wè m tout sa. Ò s on atis komik bagay sa yo, yo te mete l deyò pou mwen. Kounye a sa k pi grav la, ou konnen m nan domèn atis tou. Epi te gen yon. Te gen yon kontra, m te pale sa avè w. Wi, m sonje, bagay Pòtoprens lan. Wi, te gen yon kontra pou m t ay siyen Pòtoprens. Kounye a, anvan m ay siyen kontra, men m te gen yon zanmi m ke m te fè konfyans, m konn pale w de li, wi, konn abitye al voye kòb yo pou mwen. Frè Walshi konsa. Wi, li abitye al pran kòb yo avè m nan kab nan tout sa. Epi, m te prezante l mennaj mwen an pi bon zanmi m. Waw, ti gason an gentan ap domine m la wi, m renmen fason l. Kòman m pral fè pou m rankontre misye ankò? MJ di l ap mennen l lakay la men m pa ka tann. Ban m gade nan telefòn MJ mwen si l pa gen nimewo l. Ok, gade misye. Ou gentan vini bbe? M gentan vini wi, men sak pase a pa mwen nan telefòn mwen. On fanm m wè ki ekri w kounya map fè On fanm ki ekri m? Yes. Mwen menm on fanm ekri sou telefòn? Men ni men mesaj la men. Pandan se tan wap di w gen sèl mwen. Ekout, ou pa gen nul dwa pou ekri m pou al nan telefòn mwen. Ou konnen, ou konnen pandan m fin prezante pi bon zanmi m nan epi m antre Pòtoprens m pa menm fè anviwon 4, 5 jou. Ou konnen gon nimewo ki rele m. Di m konsa vin nan tèl otèl nan tèl nimewo chanm, w ap vin trape mennaj ou a ansanm avèk yon moun ke w pa t panse sè m. Bagay serye w ap esplike m la frè anm. Si serye wi sè m. Jezi m manke pèdi frè anm. Wòlchid, wòlchid. Wòlchid ki fò sa? Wòlchid sè m. Hey men. Men frè anm, sa pa t bezwen twò sakaje w se pou w te esplike m tout bagay. M t ap achte kat a Fab Dallas menm si m t achte kat pou 4, m t ap rele w. Bon ou ka wè, ou ka wè blank, ou jan te wè blank a vle di blank vin pi anfòm, lekòl li, tout sa ou wè, men, anfòm, men ou, frè m wè, m wè gon bagay k ap pase. M te tèlman fè ti dam nan konfyans ansanm ak zanmi m nan tou, sè. Kounya frè m, ou wè bagay sa senp. Bon, se yon bagay ke m ta sipoze. Bagay sa pa senp. Eh eh frè m, bagay sa pa senp. Jis kounya, yo pa konnen si m okouran de sa, non. Yo pa konnen si m okouran de sa. Ok, yo pa konnen. Non. Kòman fè sa? Paske l se pòtab. Ahan, peu importe pòtab. Deja, ou se mennaj mwen. Depi nou ansanm, nou fè yon sèl. Men gon bagay m pa ka konprann. M dwe ale Gon bagay mwen pa ka konprann, cheri. Kisa w pa ka konprann nan? Konn sa k pase? M pa pral fè w pale anpil avè lòt bagay la. Men, m ap fè w konn sa jodi a. Li entèdi nwa sou blan pou pa al sou nan telefòn mwen. Li rele pòtab ankò, yon fwa. Kraze l. Men gade salmanaza mesye, fi a vin la li vini, li vin nan, li vin fouye telefòn mwen. Men sa se derespektan. E konsa e fi, e nonm e konsa wi. Tout fwa mete w plis alèz ansanm avèk yo, epi yo toujou ap pran pòz yo te gentan twò alèz. Manzè gate sanm la wi menn. Men la dènyèman yo konnen se mwa m tay fè dèyè a, Men la dènyèman m vini, m ale lakay ti dam nan pandan m gen yon zanmi m ki rele MG. E di m al wè yo, se yon patnè ki renmen ban m konsèy anpil. Pandan ke m al wè, len kouche anwe lòt. Mennaj w la wi. Wi, epi pale w sa, li tèlman odasyez, ou konn sa li di m? O sa m wè a e pa sa. Frè m, ou wè esplike w ap esplike m sa, gade kòman m ap mouye. Tèlman m sezi. M ap wè dezidrate la wi, tèlman m sezi la wi frè m. Ebyen, ban m di w yon bagay, e, bon, etandone m konnen, men m p ap ka abandone inivèsite a, non sè. Non frè m, li te mèt se de djòb pou m al fè, se pou manzè wè, se pou fanmi manzè wè, se pou Ròchid wè ke w kontinye avèk inivèsite a. Nou p ap fè bak. An avan pou nou fè. E ou te, bon, ou tann mwen di m ou manje? Frè m, vant mwen oke. Sèlman si m te jwenn yon bagay, pa rapò ou konnen m ap swiv chalè peyi a yon ti jan egzajere. E sa w ap bwè, w ap bwè. Mwen kanmenm m ap pote yon ti bagay ba w. Frè m, ou pa bezwen fatige w. M go deyò a la m prale kote yon moun, se nou m pase wè la epi gen bagay dèyè deyò a nan machin nan, fòk m te di kouzen sa, wi, pou l mete yo nan chanm nan. Ou pa wont lè rate. Mezanmi, m sezi wi. Ebyen, men sa m pral fè. Ebyen m pral ay achte yon bagay pou bwè deyò a. M pa konnen sa w ap bwè, sa w ap bwè non. Monchè frè m, sa w pote pou mwen. Sa fè lontan m pa nan peyi m frè m. Ebyen pa gen pwoblèm e m ap voye tenten vin jwenn ou la ansanm ak blan m konnen konnya. Mwen m rive dèyè yo. Ok frè m. Mezanmi frè m pa kite anyen sakaje w tande. Dakò mèsi sè. Lajan fini, wont rete n ap kontinye ak inivèsite a. Mèsi sè, mèsi. M konnen w toujou la pou mwen. Mwen menm tou frè m. Hey! Mezanmi kote blan? Kote blan pitit mwen mezanmi? Hey! Humm. Blan? Vin jwenn manmi w non cheri. Oh oh kote blan toujou? Mezanmi, ou fè tout tan sa deyò? Mezanmi pitanm, kòman w ye? Vini, vini, vini la pou m wè w, vire pou m wè w. Mezanmi, mezanmi epi gade, y abitye ak chalè a, chalè a pa sakaje yo. Mezanmi, pitanm, m pote bèl mayo pou ou. M pote bèl jean pou ou. Ou poko gen mennaj? Eh, ou poko gen mennaj? Eh, ou poko gen? Mezanmi, men mwen konnen pitanm gen mennaj. Mezanmi, donk li sanble a papa l. Bon, sa w pran pou mwen menm? Kisa w pran? Ou pa pran anyen non, sèl pou papa w wi. Gade nen l, gade ti bouch li. Eh, Blangue, m ap regle tout bagay papye pou ou. Kanmenm fò w ale. Mezanmi, gade pitit mwen an. Ah manman, pa di m w ap pote Eh, kouzin, eh, men Pouki ou fè mwen sa?